ye la? Anfòm sista, ou menm? Anfòm, e ou menm? Lakay ou m ta pral la wi. E vre, e m pa fin wè al pati la wi. Ki bò w pral la? Ah, anba m nan prale. Yon bagay m gen pou m di w pitit. Kisa? Ban m di an non pitit. M gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la baz? Ah, ou konnen. Ou pa gen yon mòd figi w fennen konsa? Ah, non, non, m pa pwoblèm pitit. Yon dyaspora ki fèk vini, ki fèk vini, ki vin, kounye a, ou konn gon jwèt ki konn bò lakay la. Dyaspora vini, dyaspora, m wè dyaspora kanpe bò jwèt la, epi m wè manmi, m wè paran m ap plede pale, petèt dyaspora voye achte yon wiski pitit. Kounye a la paran m rele m e mwen l rele al achte wiski a. Kounye a la m al achte wiski a, kounye a la poutèt nèg la bay yon palte papye vèt. Ou ri bagay sa? Ameriken? Wi, ameriken, jan paran m ki gate m a bay vèt sa wi. Te kwè paran m gate nèt. Oh oh! Paran m pran papye vèt sa. Kounye a dyaspora di konsa, ou mèt al achte, ou mèt al achte avè kòb la, achte wiski a, mwen mèt tou pran money an. Kounye a la, mwen menm timoun, mwen sa bon wi. Pa devine sa m pral di w. Sa w ka di bon m pa konnen, sa w ka di bon m pa konnen. Kounye a kase mèt nan men m pou m konn kisa w gen. Devine konn sa m pral di w. Nèg la bay papa m yon pil, yon bouda monnen vèt m pa konnen ameriken. Papa m di konsa, pou dyaspora a renmen m. Papa m kareman, papa m di konsa wi pou m renmen, dyaspora a renmen m pou m renmen avè l. Kisa w fè m sezi? Bon m di w, m te kwè ou gen mennaj. Kounye a papa w di ka li renmen dyaspora pou ou. Li gen lajan, men ou gen mennaj. Papa w konnen w te gen mennaj. Kounye a, sa w fè nan ka sa? Pito e sa, pito. M di papa m, m gen mennaj. M di papa m ti gason an konn al chanje. Tout sa m di kon papa m, papa m menm fè m konnen yo wi, li pye blanch, li p ap itil mwen anyen. M di papa m m ap reflechi tou piti, m pa fin konnen. Men, w ap reflechi, men fò w konnen dyaspora li bon se vre, men fò w konnen ou gen mennaj ou. Se sa k sa w vle m fè? Depi granmoun nan fon chwa pou sa w ta fè l. Mwen m pa konn kot dyaspora sa soti l al renmen m. Pitit pwoblèm wi, pwoblèm anpil. Ou wè m di w m pa ka kenbe bagay la pou kò m, se ou m pral rakonte bagay sa. Pwoblèm nan vrèman anpil wi. M gen pwoblèm pou le moman la. M pa konn sa m pral di konpè a. M pa konn sa m pral di l. Pou sa konpè sa fè m, mwen lè w wè m pa gen kòb machin ou menm. Li pran wout la apye ansanm avè m pou l tounen nan solèy la pou kont li. Pou l ap ban m pawòl nan wout la, pou l ap moute ansanm avè m. Kounye a w wè jounen jodi a, pou manman m apa m vann mwen bay mwen sou. Men sa m ka di w, tankou lè w wè mennaj ou, epi tou, w ap pale ansanm avè l pou l ka konprann ou. Pou m pale ansanm avè l, sa w di konsa? Ki kè m pral gen pou m gen kouraj pou m di moun sa, pou m di m gen, pou m di m gon dyaspora m pa renmen, tandike moun sa konn ap la ansanm avè w, k ap kenbe w, sipò w, kounye a w. Ebyen antoulèka sa m te ka di w, antoulèka jere de a, jere mennaj avè dyaspora paske se papa ki fè chwa pou ou, m pa ka di w anyen. Men antoulèka m ale, m pa p ret ankò non. Men ale non, n ap ale. Ebyen ok sista. Pa di sa k tonbe. Ebyen dakò. Sa s on bon konsèy wi. Men jere de sa, ki kondisyon m pral jere de sa? E papa m kote w al di w dyaspora sa l bezwen an, e li pou m pran. M poko konn sa m ap fè, m pa konn ak ki kouraj m pral gen pou m ka di konpè sa m pa renmen l ankò. M pa konnen, m pa konnen, m pral reflechi. M renmen l men, ok, m ap toujou ret ansanm avè ti gason an. M p ap kite l on may e m p ap vle pou l menm konnen ke m a dyaspora. M pa, men m renmen l, m pa ka di l sa. Ok. Bon, poutèt dyaspora l kite mennaj li a. Epi tou, jan m konnen ti nèg sa renmen, m pa kwè menm si manzè ka jere de moun sa yo alafwa. Paske si m te kontan avè James, m ta ba l nouvèl la. Paske m pa ka jere de sa, paske menm si papa w te fè yon chwa pou ou, se vre, men fò si w ka jere toulede, menm si ou renmen mennaj ou, si papa w fè yon chwa pou ou, fò w ka jere toulede. Antoulèka, se mwen menm, m te ka jere toulede, wi. M ap gade pou m wè si m kontan avè James, m a ba James nouvèl la. M ale. Oh, bonswa James. Kòman w ye? Ah, nou la, nou anfòm, e ou menm? Ou konnen, nou la, nou poze, m pa janm wè w, sa k ap fèt menm? Ah, nou poze, nou atè a. N ap fè yon ti mache la? N ap fè yon ti mache, wi. Ebyen, ok. On nouvèl m ap ba w la, wi. Nouvèl? Wi. Sèlman, w pa fè kè w, fè tansyon. Bon, antouka, di m kanmenm. Petèt se yon bòn nouvèl. M ta renmen konnen. M sot kontre avè mennaj ou a la. L ap esplike m, li di gon dyaspora ki fèk vin nan zòn nan la. Pa gen de moun, pa gen twa moun, se li menm papa chwazi pou l renmen ansanm avè l. M vrèman sezi. Epi tou, m di w li, sèlman pa mete m nan zen. Paske w konn manman tifi sa se yon moun ki tchak li ye. Pa di m te kontre ansanm avè w. Koko, ou serye sa w ap di a oubyen w ap jwe? Oh! M pa kwè w te ka jwenn mwen sou wout mwen epi pou se yon blag konsa w ta vin fè avè m. Ou serye la? Non, m pa fè blag non, m serye. M serye. Si m pa t serye, m pa t ap janm di w yon bagay konsa. Bay dyaspora fèk vin nan zòn nan la. Se li menm papa a renmen pou li, pou dyaspora a. Paske m gentan di w sa, men sèlman pa mete m nan zen. Pa di m te kontre ansanm avè w, paske manman an se yon moun ki tchak anpil. Men kisa, manman l chwazi dyaspora pou li oubyen li avèk dyaspora? Papa l. Men papa l ki chwazi l pou li, men èske l gentan avè l? Li pa di si l avè l kòm se zanmi. Ou konnen lè paran fè yon chwa pou ou, kèlkeswa ou te renmen moun, kèlkeswa ou pa t renmen moun nan, men se paran ki fè chwa pou ou, ou p ap oblije renmen l. M pa kwè. Paske m konn kiyès mennaj mwen ye, li renmen m anpil, m pa kwè. M pa kwè l ap fè yon bagay konsa. Antouka, m ap wè l, m ap pale avè l, bon, m ap konnen kòman sa ye. Men m p ap di kiyès ki di e m p ap fè tankou m konnen. M konn kòman m ap jere sa, oke? Ok, m ta swete pa di anyen. Men ou pa bezwen enkyete w. Ebyen, antouka, m ale sa m t ap di w wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi kanmenm. Ebyen, ok. Yeah. Sylvie regrèt. Se vye fèzè manzè ap fè sou mennaj mwen an la non men. Se o Ayisyen an se konsa menm yo ye wi. A di depi yo wè 2 moun alèz fò yo chèche yon jan pou yo kraze sa. Ou k ap wè l. Kòman fi pou fè bagay konsa avèk granmoun ou la? Konnen cheri pwoblèm depi maten jenn fanm sa leve l pati kè m ap kase pou li m pa konn ki kote l fè di m manmi m ap vini m pa janm wè l pa konn ki kote l ye sa k fè m enkyè konsa. Kè w pa gen dwa kase pou ti pitit la. Kè w pa gen dwa kase pou pa manje. Lè w vin gade li byen pwòp deyò a. Se menm avèk lè yon moun mouri, moun nan mouri, moun nan mouri a li byen poze. Moun dèyè menm ap touye tèt, leve kòf a pa tè. Men cheri ou konnen peyi a pa bon. Peyi a pa bon fò m enkyè yon sèl pitit la m gen yon sèl manman yon sèl papa yon sèl pitit. Ah peyi pa bon nou kwè nan Bondye. Bondye ka fè tout bagay. Men ok. Men sa k fè m plis enkyè a, ou di m dyaspora gen pou l vini m pa janm wè dyaspora. Ou pa bezwen fatige kò w. Ou ban m espwa m pa wè dyaspora. Se nèg serye, nèg serye. Ok n ap tann. Oh, Mamina, dyaspora vini. Genlè dyaspora. Manje kò m. tou, dyaspora. Men tann, tann, tann mesye. Tann sitwayen. Sitwayen onèt. Mèt ouvè nou, ouvè. Dyaspora antre. Te di w li p ap bay manti. Bonsoir, manmi.